Kèt bèt. Bon, premye ti kòb la. Maxime lakay la, kite l lakay la, pa konn sa l ap fè. Alo, cheri, sa k ap fèt? Anfòm? Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Chita deyò a la, kote m konn chita? M ap tann ou la, trè rapid. N ap vin pale ak ti fanm nan la, li ap vin jwenn mwen la. Jan m renmen ti fanm sa, waw. Se bon, se pa bon. Bon lanmou nan kè m, m pa konn sa m pral fè. Waw, e ti fanm nan bèl, li byen kanpe, bèl tach. Pral byen pase la. Ayayay, lè m rive nan baz la, yo gen pou yo sezi sa k pral pase a. Jan m te pral eksplike yo a. Bon cheri, sa m ap tann ou la, ou fè m soufri twòp. Sa k fèt bebe? Sa va bebe, chita la. Ou fè m soufri, sa k ap pran nou? Ou konnen kijan ke mwen, mwen m pa ka viv sanw. Depi w pa bò kote m, m santi m pa alèz, pa bon. Ou konnen, m prè pou m kraze lemond pou ou. Kòmsi se sèl mwen pou ou menm. E m pa wè kisa m pa ka fè pou ou. M tèlman renmen w cheri. Waw. Cheri, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Kòmsi w kite m ap soufri men sa fè lontan m ap kenbe w. Bon, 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 nou pa ka wè. M sonje w anpil wi men. Kòmsi dat m ap rele w mwen m pa t ka jwenn ou. Sa vrèman fè m mal. Cheri, m ap di w bagay, ou pa gen telefòn nan men w. Èske ou kwè ke w pa gen lòt nimewo gason sou li? Ou p ap twonpe m? Anpil cheri. Wow, I love you, baby. I love you. Ah, ou konnen. Wow. Pa ban m manti cheri. Kòmsi ke m prè la m fè tout bagay pou ou nèt. Wè cheri, wè moto sa cheri. Se pou m achte. Se pou wi, pou m achte, pou m achte. Wè, nan lòt tan k ap vini ankò, se yon bèl ti fèt m achte pou ou kado pou ou. Cheri, m ap twonpe. Mwen renmen w anpil. M fè w konfyans. Ou mèt kwè. Mwen ta renmen kòmsi pou mwen m fè w konfyans, m vle fè w konfyans. Paske yon bèl timoun la, m p ap dakò m pèdi w non. M p ap dakò menm. Èske w bay m nan bagay mwen an? Pa, pa, pa kite a moun ladan. Galon. Galon. Shit man. Ou wè fanm sa? Moute. Fòk te gen 5 gason sèl kou. Fanm sa. Telefòn pa sone. Telefòn pa sone. Lè kounya m pa. chache yon bèl ti fanm la menm. Hein? Bèl ti fanm kontan la, sa ou t ap sere may mwen. Lè konsa la, ou wè l ap pran. Madanm mwen t ap nan men, t ap byen pase bagay sa yo. Bèl, tranpe. Ah, shit, man. Sa m ap tann ou la menm, fò m ankouraje cheri, monchè mwen. Check men djaz la vre. Sa bon moun, kòman sa Manje, Hein? Ou pa rele m non? Wi, tout talè m ap plede rele w. Ou pa rele m nan telefòn? Wi, m rele w, apèl la sone, men w pa pran l, kote w te ye? M pa la de twa zanmi. Kot mari w menm, ki jan l ye menm? Li la. Alò sa k jere menm? Ah, de jou an jou, monchè, se bèl madanm m ap. M pral achte bagay la pou ou, m pral chache telefòn nan pou ou menm. Se wè tout rèv mwen. Tout rèv mwen pran madanm mwen nèt. So, m pa konnen kòmsi gen madanm mwen. Se vre. Bon, m panse nan jou sa yo. Men Jeff poko. M pa kwè. M pa kwè, m pa kwè misye. M pa kwè misye renmen w pase, pase. Si w panse misye plis renmen w pase m, menm ou renmen w. Paske m nan jou ki devan yo la. Bèl madanm tankou w cheri, m ta pral kite w pou Djaz Promo. Sa yon kado cheri. Bon manti cheri. Imajine w pou wè ti Djaz Promo ka poze de konsa. Jamè, jamè. Ou pa ka konnen. Sa w pa pa jere sa. M te gentan konnen. Li fè l konfyans. M te gentan konnen madanm mwen. So, m pa jere sa. Apre sa, e pou mwen, pou samdi pa la, n ap toujou sòti. N ap toujou sòti dimanch la. Se plis pou sa m rele w la. E m te di w n ap sòti. Se pa janm dimanch. Mache. Kote w prale? Pral regle yon bagay. Kè m di w pa wè m. Èske w panse kòmsi lè w aji avè m yon fason konsa e pa kè m kòmsi w ap kreve menm? So, mwen menm, so, m pa fè sakrifis pou ou menm, so, ou konnen jan bagay yo ye. Sa vle di, m konnen ou ka renmen l lè se mari w ye, m ta ka avè w, m pa fè yon ti sakrifis pou ou, petèt. M ap raple m gen yon tan nou pa fè yon ti plezi, nou pa fè yon ti sòti, n al manje ti bout, nou pa wè sa m di nan. M panse ou ka jere sa wi, men ou ka eseye kòmsi ranvwaye yon fwa Djaz Promo. Ey, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mesye, apa m pa wè Djaz Promo menm, mesye. Mwen wè l ap vini. E wè, m te wè l ap vini. E wè m wè l ap vini, wi. Di nèg yo konbyen kòb m abiye la. Oh misye, ou wè sa, li tèlman abiye chè. Mesye, ban m di w, misye yon ti gran nèg li ye wi. Ti gran nèg? Ey, bon pri ba li. Gade, sa vann 5 goud. 5 goud? Non, non. Oh, oh. Men mesye, nou twò cho pou nou esplike nou bagay. Ou wè sa? Sa tèlman vann chè. Kòman yo di bagay sa lè l di tire sou moun, li spray, li spray. Sa se madanm mwen achte pou. Spray wi yo di. Hein? Spray, spray, spray. Spray? Spray, spray, spray. Talè, talè, talè. Misye poko vin la, nou ki t ap pale, fè l pale sou misye. Talè poko, sa misye poko ka pale sa. Li pa bon, li pa bon la. Non, ou konnen avèk misye, nou toujou gen ti bagay sa, ti bagay. Ah, non, kòm la, sa, Nèg yo mesye, nèg yo renmen chanje kò, men. Ak gen nèg yo kanpe, men nou e kana nou ye? Mesye, mesye, non, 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 non. Ey, nou mèt chita, mesye, nou pa prese. Yo, m ap kite w la, nèg yo, ba. Tande, tande. Mèt chita, mèt chita, wi. Gade, gade, m ap kite w la, nèg yo. Non, m pa prese, m pa prese. Mesye, m grangou. Fanm plis renmen avè. byen renmen, byen ak fanm nan, w a tounen yon vye di fanm nan, waw, se lanmou. Ale baz, lanmou sot tonbe la a baz. Yes Bobo, bon ou menm pou sa w pran anba fanm deja? Ou fè fanm konfyans tou wi. Èske ou kwè son pawòl tout bon vin di la? Mwen pou kote mwen pa yon gou mwen. Sa tonbe wi. Sa tonbe wi. Si w pran kou a pa. Menm jenè l ap di pou E mwen menm, mwen menm pa pale de fanm mwen sa pale. Wè misye yon ti grenèy li ye. Men li gen lajan. Kisa grenèy la fè la ki twòp pase? Li pa yèn jan. Li pa yèn jan. Pale pou mwen. Moutre m 100 pyas ou, 100 pyas, 100 pyas. Mwen m pa fè djòlè. Pale pou mwen Djasko. Ey, ey, misye met, ey, gad ki sou li wè la li ka fè yon aksyon. Ey, mesye, kite l fin pale de fanm nan. Fanm sa tèlman di li renmen m, sa wè fanm sa ap twonpe m. E depi ke sa twonpe m tou, sa di. Mwen m di w sa patnè. Mwen m tande sa w di a, men kòm e konsa lavi a ye. Lè w pran kou, sa pa vle di pou imilye pou sa. Mwen m pa prete bal. Depi m maten m poko manje. M bay ti sè m nan fè manje lakay la, mwen pa m al eseye fè manje. Mesye, ey, mesye m kite n nan baz la. Ey, pa bwè twòp, mesye. Pa bwè twòp. Chak kou pou moun ap di bagay, misye pran kou pakèt bagay. Mesye, poukisa n ap blaze m la, mesye? M ap kite kòb nan men n pou n bwè. Kite w bagay nan men m non. Ale di w konnen m gen kòb, ale di yo. Bwè, men 1000 pyas sa. Nou mèt gaspiye. Nou mèt gaspiye. Pou nou tout la ye. Ou bay nèg ou la. Kiyès pou te pou? Kiyès pou te pou? Mesye m kite n nan baz la. Ey, talè. Ok, bay pwoblèm. Talè, poko, poko. Pandan misye di nou. Talè, poko, poko. Talè, poko. Kite kò la nan misye. Pandan misye di nou t ap bwè, kosa nou t ap bwè? Kot sa w t ap bwè? Ey, ou te, non, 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 pa wè, m pa wè nou, baz. M wè, wi. Misye ap bay manti. Misye ap bay manti. Pale non. Mesye, m kite nèg yo nan baz la, la, mesye. Al nan kay la, la, m pral gad si sista m fè manti. Li pale avè li. Desann nan kay la. Oh! Sista? Sa w fè la, cheri? Ou fè manje a mwen? Poukisa? Ou pa t kite kòb la. M pa t kite kòb, men gen manje lakay la, cheri. Ou te ka fè al nan bagay la lòt bò, ou t ap jwenn manje, ou fè ti manje kite pou mwen. Poutèt pa gen kòb lakay la, ou pa fè manje. E manje ou te vle fè a, e li pou fè. Cheri, ban m di w, sonje nou pa gen manman, nou pa gen papa, e nou de a k ap viv nan kay. Fò w viv avè m byen. Si m fè yon ti sòti, m al fè yon ti trip a nèg yo, ou pa gen pou pa fè manje kite pou mwen. Ey, ban m di w sa w ap fè cheri. Nou prale, ann al lakay, ou pral fè manje nan manje ou genyen kite mwen, m ap pase kou nan manje ki genyen an. Manje mwen pa bon, nou pa ka gen pwoblèm, oke? Ale, apre sa pa fè sa ankò. Ah, pa gade sa tou. Sa w abiye byen fò, ou gen ou nan mennaj? Non. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ale ou mèt al lakay la, m ap vini, tande. Ale, ale. Fè la, fè la, al lakay, lakay m di w ale, m wap pran lòt direksyon. Piga sista m nan mennaj non mesye. M ap moute, m ap moute. Ann eseye konpare yo. Mwen sa m ann eseye konpare yo. So mwen bon. Se sa m pa ka pa lage l nan baz la. Non fò sa, sa m pa ka pa lage l nan baz la, fò m al lage l nan baz la kanmenm. apa m vrèman renmen l anpil. E li p ap twonpe m. Mwen fè l konfyans, li fè m konfyans. Kòman pou di yon fanm p ap twonpe w menn? Èske ou fèk fèt? Ey, ey, ki lè w fèt? Ki lè w fèt menm? Ki laj ou? Ki laj ou? Wi, ban m di w. Ki laj ou? Ki laj ou? Fanm nan te ka twonpe m. Avèk mwen ankò. Apre mwen se mwen, ou konprann bagay konsa. Apre ou se ou? Wè mwen menm pou m ta fè fanm konfyans, pandan m kouche nan dòmi, pou lè m reveye, lè m vire pou m santi gen yon moun dèyè m nan, lè m gade m wè se yon fanm. Lè sa a, m ap sote wi. Men m ap fè ide m sa, m ap di e Bondye ki desann fanm nan sot anlè al desann. Li desann an zanj. Sa fout pi di toujou. E sa mwen a misye, w ap ba l respè a la menm. A wè misye ap gon mesaj li pote. Lave w pòt, lave w pòt mwen gen. Mesye, e pa fòt mwen, m rive lakay la m jwenn manje a, men m pa gentan manje. Pou mwen pa manje, pa manje w al manje. Sa poukisa w pa manje? Sa m wè m pa ka pale mesye. Sa koute pawòl. Li grangou? Non, poutèt ou wè l chita anfas ou a, ou gen ki lè avè l pral pale ki Mwen mwen sot bay nèg yo 1000 pyas pou yo bwè, 1000 pèso pou yo bwè nan baz la. Non, misye te bay tou, non. San djòlè, san djòlè. Ey, misye, Jazz poko tande k ap di konsa l renmen madanm ni, l renmen madanm ni. Avan yè l te fè m fè konesans a tifi a. Sa pase m wè fanm sa dlo pa yon gason bay. Men, ey, ey, gade, gade, ti bwa li vlope avè l la e zanmi m. M rekonèt misye, m rekonèt fanm nan. Gade yon kout pik. Gade, Jazz poko, ou te rankontre ak fanm nan? Ou te rankontre ak fanm nan? Mesye, tande, tande, tande. Ou te rankontre ak fanm nan, pa vre? Èske ou te rankontre ak fanm nan jodi a? Li mete yon mayo woz. Tande, li mete yon mayo woz, yon ti tenis woz nan pye. Epi l gon pantalon koupe konsa baz. M pa bezwen di w ankò. Wi, m pa bezwen di w ankò. Chache, al chache, al chache nèg la pou mwen. M wè l vlope a yon nèg anba baz. Ou mèt ale al gade pou wè. M p ap ba w manti, m pa ka ba w manti, e pa t menm ou ye. Ki tèt ou atè? Wi, gade. Ki e rad nou yo pa yo ki te sou li? Yo, mesye, mesye, m poko konn yon nèg nan nivo sa non mwen. Mawozo. Lage pye w! Lage pye w! Chéri. Se konsa, jan ke w ap di ou renmen m, epi la pou w ap twonpe m avèk yon nèg. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.